tann, m pa ka tann pou m soti, pou m fin ak bagay lekòl sa. Lekòl sa fè m pa ka gen bouda chita la. Ni mwen. Sofia, ou pa, ou pa. Lekòl la kraze m, li kraze m. Ti medam, nou pa dwe di sa, paske lekòl se li ki pou ban nou edikasyon. Nou pa dwe ap di fò nou pa, se pou nou pran pasyans. Se pou sa lekòl la. E li pa di konsa, oh, nou pa di nou pou ka gere lekòl la, non, men li sakaje nou twòp. Mwen, li pa bezwen sakaje m, paske lekòl se edikasyon li ye, m p ap janm bouke ansanm avè l. Ou pa menm gen tan pou manje, pou chita pou manje yon bon ti manje menm. Chak jou, al lekòl, etidye, fè devwa. Anben, se konsa li ye. M pa konn kilè a, y avè yon ti konje mwen chita lakay la. Bon, chita lakay la pa mennen anyen, sèlman kouche, fè travay, fè bagay, fè sa ou ka fè. Bon, k ap mete w pi bèl la. Anyen w pa ka bay lekòl la. Anyen, sa pa anyen ke m pa ka bay anyen, men m ap fè efò. M panse Bondye ansanm avè m. Ok. M ap fè efò. Ebyen, nou pa di sa pou tout bagay sa non. Wi. Ann koze sou sa. Timoun. Ou gon ze. Ban m ze a kè m cho, kè m cho. Ou konn lè m tande ze. Mwen kontan ti gason. E m ap pale de afè lekòl, e lekòl la pa t akote. Mete lekòl la de akote. Ah bon, men Men ti gason sa, ou konnen mwen ti lajan m pa ka janm bay lajan. Ok. Ou sèl lajan sèlman. Sèl lajan ki enterese. Men talè li pa pale de lekòl. M pa gen moun ki pou peye lekòl pou mwen. Kote k pase la menm? Yo menn, depi lòt jou m pa wè pèsonn menn. Si se miche ki vini la ka vin delivre nou menn. Sa yo pa bon menm nan menm la non nèg. Jan m pa grangou nèg sa. Ou pa grangou tou? Ou pa mwen sèlman k grangou? Ok, pa gen pwoblèm. Men e lè tri pou kòde nan vant ou w ap konnen w grangou. Se sèl ki pou vin la pou vin delivre nou la. Men machin mwen bay. M ap vann li oubyen m mete li nan plas. Ki pa machin w ap pale m la, m grangou w ap pale m de machin. Yo, si se pa Sony ki vin la pou vin delivre m, m pa konn sa m ap fè non. Yo, se Sony ki pou vin delivre m la wè. Ou pa? E san? Oh, an poste pou m wè kilè Sony ap vin la menm, paske depi lòt jou misye pa vini menm. Se sèl misye k ap vin. Sèl misye k ap vin delivre. Yo, yo, sa k gen la mafya? De talè misye ap plenyen pou grangou la, e menm. Depi talè m ap tann la, si m di se ou k ap vin delivre m la menm, m gen grangou k ap touye m la baz. Sa pa bon, men èske w bay mete nan nou la? Ah monchè, ou pa wè m p ap trip menn yo. Ou pa wè m p ap trip paske se ou menm nou t ap tann la pou ou vin delivre nou menn grangou a pa. Ah, gwo trip k ap pale, ti trip k ap pale, gwo trip la menm. N ap tann ou la dèske nou grangou, kounye a w vin pran pòz ou grangou. Men, men. Ou okipe misye, wè sou may li ye menn. Yo, yo, ban mwen, ban mwen, ban mwen menn, ban mwen. Ou gen kòb ou pa Ban m talè, ban m talè. Ou gen kòb monchè. 40 goud gen nan bous la. Ou gen kòb monchè. 40 goud. Ah, talè monchè. 40 goud. Talè monchè. M ap met telefòn nan nan plat. Yo, ban m sa monchè. Prete m sa, prete m sa. Yo, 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 mafya vini. Men li pa gen kòb, li pa gen kòb. Ann ale men, ann ale. Mennen, mennen, 40 goud, mennen, mennen. 40 goud. Ann poste nou la, nou poko pati. Ann poste nou la. Gade kote n ap vin plen grangou la. Depi nou wè fanm, depi nèg yo wè fanm, yo gran nèg. Men bous la, men bous la, nèg. Ann ale monchè, ann ale, m grangou nèg la pale. Mwen menm nou pa di ke lekòl la bon tou, men mwen konnen fò m jwenn lajan pou m ka peye lekòl mwen, paske m pa gen moun ki kap sipòte m nan anyen. M konprann sa, ou pa gen moun k ap peye lekòl la pou ou, men w ap still chache yon sèl moun ki ka ede w, ki ka ede w a bezwen w pou peye lekòl ou, pou fè tout bagay pou ou. Men ou pa ka ap isi, ou kontra ak sa, ou kontra ak sa. W ap, waw, non. An ou ka ban m konsèy la m ap pran l, men si m jwenn yon moun, ou konn ki jan de moun m ye, se zanmi m ye. Si m jwenn yon moun ki pa ka fè anyen pou mwen, menm si yo di konsa ke nan lavi ki pa janm dekouraje. Antouka nou pale twòp. Ann fè ti soti, ann pran ti van deyò. Nou mete tèt nou, m santi m plen ak pawòl sa yo la. Ou santi nou plen. Depi w ap pale m de lekòl, m santi m mawon. Ki fanm ki ka vin fè m rete pa ka manje bagay sa? Mwen wè ki nèg k ap fini anvan. Mwen mesye sa ti bagay m tande n ap pale de grangou mwen sa pa ka fay mwen non mesye. Ka fay mwen frè. E pou ta di w pa grangou. Pou ta di w pa grangou kanmenm. Yo ban m bagay ankò. Si m pa t gen 50 goud. Gad on grangou. Manman bèf o. Se lè, e konsa grangou te rèd la. Men bagay la manke tonbe, mesye. Ou pa ta ka goute nan pòm nan. M pa ta fout pran nan pòm. M pral wè sa k ap vin anvan. Mesye, ann fon konkou. Sa m ta fè? Medam, medam. Y ap rele nou n ap bay. Dyaspora ap rele nou, sa n ap fè? Dyaspora kanpe la. Kanpe, kanpe. Y ap rele yo, y ap bay. Yo pa bezwen moute machin, machin yo pa bezwen moute. Gen moun ki di yo gen foli. Gen moun ki Ou wè gwosè machin nou gen la. Èske gen moun ki anvi machin? Nou pa vle al lòt peyi. Pa gen moun ki anvi machin. Mwen nan peyi sa yo deja. Ki lòt peyi w ale? Ou pa menm jwe bon bokit yo deja w al nan lòt peyi kote w ale? Men kle a nan menm cheri, kote moun? Ann ale, ann ale, ann ale. Medam, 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 kite sa la, medam, kite sa la. Eben, talè, ba bòs, ba bòs. Pa ban m plen machin, plen kay. E sa nou gen machin, E w ap gade m on ti Medam, medam, medam. Pale, pale. Sa ka rive, m on ti vizit m vin pase. De mesye de la m vin pase. Nou pa gen tan pou n pèdi. Medam, medam, ale, medam, medam, medam. Gade lè yo. Medam, sa w ta pale si nou tounen? Tounen ki bò? Ou toujou pi rèd. E pa talè ou t ap esplike w di ou kontan ti nèg. Sa w bezwen nan pral tounen? Enterese. Medam, an nou tounen. An nou tounen pou kisa? An nou tounen pou kisa? Nou pèdi bagay dèyè. Ban m tout ti bagay. Sa medam yo fè, mesye? Medam yo fè, mesye. Eben, w ap manje pòm nan, ban m aprann sa. Bagay, bagay. Ou prèske fin ak sa. W ap pale de mwen menm, men ou menm gade eta w tou a. Non, mwen menm m pa gen mennaj, sa k mwen menm m pa gen mennaj. Kounye a la, pati nou tande a, oubyen paske yo di yo gen machin nan, nou tout te gentan enterese. Ann tounen al pran nimewo. Mwen k ap tounen, mwen m p ap tounen. Si w vle, ou toujou sou enteresan. Dyaspora yo sa, e nou ki enterese a dyaspora yo, men dyaspora. Look at the top of his head.